Vwazen, eskize wi si m deranje w. Mwen se yon ti jèn ki tou pre w la. M pa konnen w non, men ou menm tou m pa kwè w konnen m. Kòmsi nan salon lan, m t ap mande w, èske w pa wè yon pòt kle pou mwen ki gen 5 grenn kle ladan l, silvouplè? Kèt, gad yon pwoblèm pou mwen mesye. Depi m la m pou kont mwen kòmsi jounen an pi long menn. Chòt. E nèg yo lage m la a m pa wè anyen k ap fonksyone non. Egwi! Oh! Ah, m konnen w p ap kite m sou pòs pou kont mwen monchè. Ah man, sorry papa, ou byen kanpe wi, jodi a w resi pase inifòm ou. Yow, m tèlman bouke la, m ap fè prese m vin kote w menn. M gon sèvis ijan m pral mande w la kolòn. Ki? Sa w konnen k genyen? Mwen gon patnè m anba a la, m te lakay misye talè a la. M pase kot misye a men m tèlman fè prese m sot jere yon bagay, nan kouri bòdè m al lakay la m kite kle m nan salon kot misye a bòdè. Kòm m konnen w nan menm rejyon e bòdè e menm pòs la, menm zòn nan li ye, m tcheke w pou al dèyè kle avè m men. Zanmi, ou vin tcheke m la, piga e kay e nan madan nèg la w t ale non papa. A ki madanm nèg m te ye nan yon vi difisil konsa men? Ou serye a sa w ap di a men? Epi tèlman m fè prese bòdè m soti, m kite kle m nan salon misye a. Etandone ou wè ki kay wi, kay imèb krèm anba a ou wè k pi ba nan koub la la. E pou yon dyaspora men. Ah ok, kay dyaspora? Ah ok. Pa gen pwoblèm. Ti rich konsa. Yeah, yeah, yeah. Ann ale avè m brother. Bon, ebyen pa gen pwoblèm non. Monchè, mèsi deja men. Apre sa w ap ban m kagoul sa k nan tèt ou a. Monchè, ki kagoul ou te ye men? Pa polisye w ye men. Ou konnen w ap gen bezwen. Polisye pa otorize fè figi nou men. M di w ap kite pòs la, w ap plenyen men. Nou prèske rive men men kay la men. Ah. Tou de men rive m mande kle a men epi aprè m ka tounen sou pòs ou tèt bagay nòmal. Ah ben ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ann al non men, men nimewo a men. Oh, e pa mwen w ap voye devan, yo k pral chache avè w. Non men. M tèlman bouke. Bon, kiyès ki dwe ap sone m la menm? Gen a gen pwoblèm mwen deja menm. Wi, alo, bonswa. Wi menm. Wi, zanmi m, sa k ap fèt? Se kiyès ou ye menm? Wi, vwazen, eskize wi si m deranje w. Mwen se yon ti jèn ki tou pre w la. M pa konnen w non, men ou menm tou m pa kwè w konnen m. Talè m te gen yon bagay m t ap jere k trè enpòtan, kòmsi nan salon lan m t ap mande w, pa aza w pa wè m gen yon kle mwen kite nan salon lan, silvouplè? Ah bon? An se rezon sa k fè maten an m antre la, m wè m pa jwenn anyen nan kay la. Mwen sòti, m take kay mwen, antre m antre, m pa wè ni vantilatè m, ni frijidè m, menm blenndè m, m pa anndan kay, enben kiyès ou ye menm? Vwazen, pran sa twò mal non vwazen, se jis yon bagay m t ap jere, ou wè sa m di w la, ki pa bezwen twòp literati pou m esplike w, men pa aza, èske w pa wè ant bò ti tab ou a, oswa nan kizin nan tou pre kote blenndè w la te ye a, èske w gen yon pòt kle pou mwen? A vle di nan salon m nan menm, nan salon m nan menm. Enben m p ap fè ni de ni twa non frè m. M ap remèt dosye a bay lapolis. Oh! Kòman vwazen ap rele polis la? Vwazen pa monte avè m. Dosye a nan men lapolis frè m. Nan ki peyi moun pran la mèg li? Non, vwazen ou pa bezwen enkyete w. Polisye a tou la. Lè w di polisye a tou la, sa sa vle di menm? Non, m jis di m tou la, e pa polisye m ye menm. Antoulèka baz mwen m vin dèyè kle menn, misye sou antrave moun menn, bagay la kòmanse dwòl pou mwen m pap ret la menn, yo ann ale frè m. Ay m pa kwè misye stipid anpil, anpil anndan. Kote w prale? Kote m prale menn? Vwazen gon bagay pou l diskite ansanm avè w wi. Ou menm ou prale? Ki rektifikasyon w ap pale la ou menm? Mwen pa manti ba ou menm? Non, mwen menm, ou menm k ap bay manti frè m. Mwen ka al antre avèk li.